Bonswa mes amours kòman nou ye jodi a nou pote yon lòt video pou ou nou vin pale avèk moun ki diabetik yo moun ki diabetik yo mes amours jodi a se pou nou ke nou vini nou vin pale avèk ou mezanmi gen anpil moun ki diabetik moun nan li pran le swen pou lap konsome suk konsome suk mwen vin di ou pandan ke doktè di ou ke ou fè suk lan Sik ta dwe pi gwo ènmi w ke ou genyen si se pa sik ke doktè a preskri w. Paske gen sik yo doktè preskri moun ki fè sik yo, selon jan sik lan ye ou menm pou ka konsome l. Men mwen menm, mwen pa t ap konsome ni youn ni lòt, mwen t ap manje san sik. Paske pa bliye sik s on pwazon ke li ye. Zanmi m yo, remèd ke nou pote pou ou menm ki dyabetik pou itilize pandan moman sik ou monte oubyen ou ka itilize l chak jou ki pap deranje w. Premyèman, n ap konseye w manje anpil joumou. Jiwomou sa yo rele jomou an. Sa yo konn fè soup avè l la. Mwen konseye w manje l anpil. Manje l nan soup. Nou konseye w pou manje anpil joumou. Aprè sa mes amours ou sipoze manje anpil pòm vè. Pòm vè la cheri m ki ap desann sik ou, ki ap regle kòman, ki kòmsi l ap desann sik ou e l ap regle zafè defans ou ki fèb. L ap regle koze sa pou ou byen. E bagay ke ki enpòtan ankò pou nou menm ki fè sik kòm remèd nou pote pou ou, ebyen cheri doudou m yo nou vin pale w de te kanèl. Te kanèl ki se yon te ki vrèman bon, ki vrèman gou. Pou moun ki pa fè sik yo konn itilize te kanèl la avèk sik oubyen siwo myèl. Men ou menm ki fè sik, w ap pran kanèl, w ap pran kanèl ou cheri m yo, w ap lave bwa kanèl ou, aprè sa w ap mete l bouyi. Lè w fin mete bwa kanèl ou bouyi cheri m yo, tann li byen bouyi ou desann li, ou pran yon tas, Ou bwè l san sik, san sèl, l ap regle koze zafè sik ou ap monte a. Bagay sa fini. Men cheri doudou m yo, wè avan nou fè remèd sa yo, ke nou di w lan fòk ou fè mouvman lè w fin pran l. Paske fòk nou di w sa, fòk ou fè mouvman lè w fin pran l. Si w pa fè mouvman, ou pa fè ti spò lakay ou, oubyen ou pa al nan gym pou fè spò, ebyen li pa bon pou ou paske fòk ou fè mouvman pandan ke se tan w ap pran remèd sa yo ki ap vrèman bon pou kò w. Ki ap vrèman bon pou eta sante w. Lòt bagay ankò ki bon pou sik, zanmi m nou vin di w, ki se lay. Moun ki fè sik dwe manje anpil lay. Konsa li kontwole tansyon w nòmal, lay la ap mete tansyon w nòmal, e pa dwe pran l anpil pou pa desann tansyon w twò twò ba ou menm ki genyen tansyon ba. Ebyen li ap vrèman bon pou ou pou konsome lay la. Lay la nou konnen ki se yon antiviral, ki se yon antibakteryal. Ebyen lay la li menm ki vrèman vrèman bon kap ede w avèk kò w e lap pèmèt ke kè w an bòn sante, lap pèmèt ke estoma w an bòn sante, lay la c'est tout ce qu'il faut paske lay bon anpil pou ou menm ki ap viv avèk si tansyon e d'autres choses. Lay la se kle ke li ye pou nou menm ki ap viv an swa paske lay, lay fè anpil mèvèy nan lavi nou zanmi m yo. Pa bliye Konsome anpil joumou ou menm ki fè sik lan, jan ke nou di w lan. Pa bliye, wè nou redi w li ankò, pa bliye konsome anpil pòm vè, pòm vè ki se yon bagay ki kle. Pa bliye itilize kalalou, kalalou ki se yon bagay ki nòmalman kontwole sik, w ap ajoute kalalou, w ap rache kalalou, w ap ajoute l nan dlo, ebyen w ap bwè l pandan tout jounen w ap fè sa. Pandan w ap fè sa, toujou fè mouvman cheri m yo. Toujou fè mouvman, toujou fè mouvman. Pou nou ka rete an bòn sante. Nou konnen THV Tube renmen nou anpil, anpil, anpil. THV Tube fèb pou tout fan ni yo. Pa kenbe videyo sa yo pou kont nou cheri m yo. Pataje l, like, abòne ak chanèl la ki se THV Tube. Gade, gade videyo pou nou konprann sa ke n ap fè a. Regade l, paske mwen menm lè m ap gade yon videyo, mwen gade l, mwen regade l pou m ka konprann, pou m pa fè erè nan remèd yo. Paske fòk nou pran dòz yo jan ke nou di w lan. Ou pa plede kòmsi w ap gade videyo epi w di woy m pral fè sa. San ke ou pa regade l pou konnen kijan ou pral fè l la. Fò w pot atansyon avèk sa ke nou di w yo pou w pa fè erè nan bagay yo. Silvouplè manje anpil joumou, ou menm menm ke joumou an pi chè nan mache, mwen konseye w achte l ki ap bon pou ou, ki gen vitamin ladan l, ki ap bon pou ou pou ou menm ki fè sik la zanmi m yo. Pataje videyo sa, like, abòne, kòmante, THV Tube renmen w anpil, babay n ap avè w pou yon lòt videyo.